Bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Mwen di yon gran mèsi ansanm avèk chak de nou menm ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e lage yon kòmantè. Mèsi avèk ou menm ki toujou la ansanm avèk mwen dè le kòmansman e jiska prezan ki rive la. So, mèsi anpil, m ap mande w tanpri kontinye sipòte mwen. Envite yon fanmi ou yon zanmi w pou kapab vini grandi fè pati de fanmi sa. Videyo mwen pote pou nou jodi an se yon vlog. Mwen prale achte limyè pou mwen fè videyo yo, m ap mande nou tanpri, an nou rete swiv vlog la ansanm avèk mwen, n ap wè nan magazen an. So guys, men ni, men ni, se limyè sa mwen vin chèche a, nou kapab wè li, men ni. Se li menm mwen vin chèche pou filme videyo an, ok? So nou wè li byen. Men ni. Yo prale eseye l anvan yo ban mwen l. Nou pral wè kòman ekleraj lan ye ladan l. So men ni mes chéris m yo, men ti tèt limyè a, ok. Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. So yo pral eseye l pou mwen avan menm ke mwen ale ansanm avè li, men ni. Men ni, mes amours, men ni, men ni, men ni, men ni. Epi sa se pye a. Ok. So, sa se pye a konnya. Yo prale moute l pou mwen. Yo prale eseye l pou mwen avan mwen ale ansanm avèk li. Rete branche, mes amours, pou nou ka wè kòman ti tèt limyè a ye e kòman ekleraj lan ye osi. Limyè sa, li, ou ka fè l otè ou vle. Si w vle mete l wo, ou kapab, epi si w vle mete li ba tou, ou kapab, ok, ou ka mete l nan nivo ou vle. Mes amours, sa se limyè lan. Mwen pa t gen chans pou mwen te montre nou kòman liminozite an te ye nan magazen an koz telefòn mwen te vin dechaj. Mwen rive lakay mwen kounya epi mwen chwazi pou mwen limen li pou nou, pou nou kapab wè kòman liminozite an ye. Donk la li etèn, mwen ap limen l kounya. Mwen limen l kounya. Nou kapab wè kòman liminozite an ye. Ok. Mwen etèn li. Epi mwen limen l kounya. Mwen kapab chanje koulè limyè lan. Si mwen vle mete limyè lan blan, mwen kapab. Si mwen vle mete li wouj tou osi, mwen kapab. Donk, mes amours, se la mwen mete fen ansanm avèk ti videyo a. M ap mande w si w te enjoy, pa bliye ekri yon kòmantè, di mwen kisa ou panse. Like videyo a si toutfwa ou jije li nesesè. Epi n ap rewè bak ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine mes amours, pa bliye si nou poko abòne ansanm avèk chanèl la, tanpri fè sa, envite yon fanmi nou, envite yon zanmi nou, vini fè pati de fanmi sa. N ap wè ankò mes amours, bye bye!